Ou voye l tounen, ou mande yon lòt. Wobo ap ba w lòt. Aplikasyon sa a bon. Wi. Ah ben, bon, ou p ap ka gen lè de alafwa. Donk, si w gen youn, ou ka pa gen lòt. Donk, bon, si se yon, si pa, se manman an t ap pran plis tan, wobo a li menm, bon, m p ap di wobo, konpitè a ba ou. Non, men, mwen panse ke medam yo sitou, ki trè, ki pran pil karakteristik, li trè a, li nan avantaj medam yo. Se, paske nou menm tou mesye yo, si w di ou pa bezwen yon fi ki gen pitit, mezanmi, paske gen de lè, fi a, chak jou l ap sòti avè w, li pa di li gen pitit non. Sa fè w tande l gen 2, 3, 4, 5 pitit. E ou gentan damou. Men ou pa bezwen yon fi ki gen pitit. Non, men si, si, gen anpil rezon. Si ou pa bezwen yon fi ki gen pitit, fi a di konsa pou mizè l pase nan pitit, li p ap fè pitit ankò. Donk tout lòt nèg ki pa t okipe pitit yo, yo jwenn pitit, ou menm k ap okipe l a tout pitit la, l di l p ap ba w pitit. Bon, depi m panse si renmen an baze sou baz manti, li kadik, ou pa nan renmen ankò. Si fi a pa t di w l gen pitit, epi w vin konnen. Ou ap sèvi ak gwo mo. Mwen, an di relasyon. Koze renmen an se gwo mo. Ok, relasyon, ok, relasyon. Ou wè mo yo, ou wè lè jan mo yo sone. Se menm jan lè w di wobo, m wè wobo a lou, ok, ou wè menm jan m di renmen an, ou wè lou. Non, ou pa abitye a teknoloji, wobo a on ti jan lou pou ou. Non, men pou tout moun yo, lè w ap di wobo k ap chwazi, mezanmi, moun yo ap fè moun yo pè. Ou konprann? Men se moun yo k met kritè yo, se pa wobo a pwòpreman di jan w di a ki ba li, se yo k met kritè yo. Bon, yo, Queens Natou di e jako pye vèt ou t ap fè, lè w t ap koze a lòt fi yo, donk, m pa konnen poukisa l di l. Bon, malerezman m pèdi tan. E mwen, mwen regrèt sa. E m panse se yon bagay kòmsi lè m gade madanm mwen, m di m te dwe tann madanm mwen. M te dwe tann madanm mwen. M te dwe ret tou kache ap tann li. M pa t dwe kite moun manyen m menm ba m yon ti tap bò dèyè. Men pawòl. Fè m sezi wi la. Kòmsi w te bezwen ret tou kachte wi. Bon mwen m panse plis e plis matirite w vin genyen paske ou fè yon pakèt esperyans ou konn kote. Movèz eksperyans. Non men movèz eksperyans yo bon yo fè w vin mi wi. Non, non. Ou vin di. Pa bezwen movèz eksperyans. Bon mwen m pa konn pou ou men pou mwen menm se des istwa ke m pa t vle viv bon m ap bliye yo. Bon de tout fason j'ai été M reskape son reskape, madanm mwen sove m, li retire m nan bagay sa yo. Donk mwen menm, m pa nan depanse pou moun ankò. Non, men li gen plis depanse a ki fè mal. Menm zanmi fi jodi a la, kòm on en a parlé, depi w se yon bèl fi m pa zanmi w. Kòman sa? E fi lèd ou zanmi w menm? Monchè m pa di, m pa janm trete fi de lèd. Mwen di depi w se yon bèl fi byen anfòm, m pa ret zanmi w. Poukisa? M pa bezwen tantasyon bò kote m. Sèl bèl fanm ki pou bò kote m, se fanmi oubyen madanm nan. Eskize wi, si w se yon zanmi fi pou mwen jodi a la, se ke nan zye m, ou pa sipè, sipè, sipè. Se sa k fè m ret zanmi w. Paske si w t anfòm anfòm. Non, kòman, sa vle di fanm anfòm yo, ou pè fanm anfòm, sa k pase? Sa vle di tout fanm ou genyen yo se fanm ki i, yo pa gen ti fòm wondèl, bagay sa yo? Sa k pa, esplike moun yo byen sa w ap pale. W ap pale an jagon. Bon, ann pale de lòt bagay. Non, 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 fò n rete sou sijè sa. Ou pa ka di depi yon fanm bèl, li pa ka zanmi w. Sa vle di, èske se tout fanm ou genyen? Ou menm tou pa dwe gen yon bèl fanm kòm zanmi. Oh! Non, pale pou tèt ou, jènjan. Oh oh. Non. Ok, ou gen yon bèl fanm kòm zanmi? Wi. Madanm ou dakò? Madanm mwen. Ah! Gade, pa kriye m la.